sa k genyen? Ooh, manman. M pa rete kote non ankò. Jan m a m ap retire w. Alo? Wi? Ou grangou? Kèt menn. Gad jan fanm lan ale mesye, m pa bon sou fanm lan vre non. Epi m te m plen pawòl pou m di l. Kan l rive devan m lan tout pawòl ale. Se piga nèg yo bon sou mwen non. Bon m wè, m gen 1000 goud, nèg yo mande m 500 goud, m ba yo 1000 goud. Nèg yo genlè bon sou mwen wi. Wooy, nèg yo bon sou mwen. Mesye, m manke mouri la wi. Ale, ale, kòm tou, m pa t ap di la, m pa t ap ka gade monchè. Pa fè sa monchè. Mesye, oh, kòman nou ye la timoun ye? Baka tèlman pran megabay pou mwen baz. On pat, wè, on bòs. E sa Ravi ka se jènjan? Shit. M gen tout tan sa nan zòn nan, m pa janm wè ti fanm non isi. Ah. E lè nèg ap trip sou mwen yo gen rezon. Tèt poul pase la pay m ap pran. E m pa vle nèg yo vin kote m la menm. Pou nèg yo pa trip sou mwen. Mèt di bon bagay nèg ap trip sou mwen. Reziye m. Gade yon grenn k ap vini. Ooh, manman. M pa rete kote non ankò. Jan m m ap retire w. Alo? Wi? Ou grangou? Tann talè, talè. Demwazèl? Bon, si ou ka ban m 2 segonn, silvouplè. Talè. A, ou pa ka di m ou grangou, monchè. A, ou m alèz avè w, mèt pran nan machin nan. Pa pwoblèm wi paske se m pa mache pou ou. Paske se m pa avè w. Men sa pwoblèm di se pa la fò paske wè nan la sote li la li. Epi tou pa cho mwen frè. Ou ka ban m nimewo? Ou pa achte telefòn mwen, ou ka mande m nimewo? Pase m prese m si m pral travay. Ebyen al travay ou. Ou pa menm di m prese w pral travay. Ou ka ban m otorite? Pou lè m pase m ka rele w. Sa wè sa m pa gon kay kote? Ou fin pale, ou pale cho, ou pale cho, m prese. Bon, kay la, lè m pase nan zòn nan, m jis mande pou ou ka ban m non tou. Sa wè sa m pa gen non, mesye. Pale cho. Non. Sa gen la, m ka di, m pa moun ki kanpe m pou l pale avè m la, non. A jis ban m non, demwazèl. Pa te pou tout eskandal sa yo. Sa jis ban m non. E sa sa l ap di? Wi. Antouka, m e sa l la, m ale tande. Men yon lòt fwa ankò. Gad menn. Gad jan fanm lan ale mesye, m pa bon sou fanm lan vre non. Epi m te m plen pawòl pou m di l. Kan l rive devan m lan tout pawòl ale. Se nèg yo k vin jwenn mwen la m blaze. Bondye fè m te gentan voye l ale. Lavi sa wè sa. Oh, sa k gen la menm? W ap pale m kontre men, sa k pase? Hein? Konnen si m te gon bagay m t ap di. Monchè, men e kolòn mwen m di w men. M pa gen anyen. Se gon bagay men mwen di monchè. M ap di nou. Esplike m, esplike m. Just esplike m bagay la, si n jwenn yon solisyon n ap ba w. Sa w mete m nan lari? Non, monchè, ou konnen nou pa fòkè. Nou p ap mete w nan lari. Esplike m. Men pale fò, e pale. Ok. Se yon fanm m gen, mesye, m wè l ap pase la depi tann dat la, mesye. M vle pale avè l, men m pa janm ka pale avè l. Men fanm nan, dèfwa l konn vin mawozo dèfwa. N ap mete m nan lari, mesye. Fò nou serye, mesye. M di w m p ap mete w, mwen. Ou pa konnen, dat m avè w, m leve avè w depi ti katye a, m di w m p ap mete w, mesye. Mesye, ann pale, mesye, ann pale. Nan, sa w vle, sa w vle fè, sa w vle fè. Sa w vle fè, èske w vle bon sou fanm nan? Wi. Ou vle bon? Sa klè. Sa pa fè anyen pou mwen. Mwen menm, bon, defwa nou pa sou mwen menm. Men ou pa gen kòb sou ou non menm. 1000 goud gen sou mwen. 1000 goud? Mwen fò ta ban m 500 goud ladan paske m pa gen telefòn sou mwen, se telefòn mwen sou mwen menm. Fò w jwenn fanm nan. M ap fò jwenn fanm nan. Gade mwen. Sa w pral fè? Hein? Sa w pral fè? M pral telechaje yon aplikasyon jènjan pou ou menm. Ou ka telechaje sou telefòn? Monchè, sou telefòn mwen la bon monchè. A nèt mwen li li menm. A monchè, m di w sou pa m nan la bon monchè, mèt ban m kòb la. Ban m kòb la monchè. Ok pou m ga. Yo m di w ban m kòb la, m ap pote l pou ou menm. Yon aplikasyon jènjan. Mò pi cho ke mak. M pa konn anyen baz. M di w mèt ban m kòb la zanmi, yon aplikasyon jènjan m ap telechaje pou ou. L ap telechaje aplikasyon. E byen non menm. Shit. Mwen m di w m gen nèt men. M gen nèt. Ale kolonn. Mwen, i nèf wi. Li sanble yon fo. Sanble yon fo. Pa kòm ou te kòm gade yo. Shit! Sa fèk sot nan bank wi. Men kilè m tcheke l la? W ap byen fè. Aplikasyon ap sou ou. Tcheke l nan semèn nan monchè. Se pa blaze m non mesye. Ale. Nou t ap moute anlè a nou tounen. Ale. Nou tounen. Nou vin sou nou. Se piga nèg yo bon sou mwen non. Bon m wè, m gen 1000 goud, nèg yo mande m 500 goud, m ba yo 1000 goud. Nèg yo genlè bon sou mwen wi. Wooy, nèg yo bon sou mwen. Hey! Ipolit wi! Hein? Konbyen w te mande l? 100 dola m mande egare a. Ey, talè. Konbyen n ap fè dil la? Monchè, ou konnen. Konbyen w ap kite nan wout la? Fò n fè dil la. Enben, n ap fè l monchè. Konbyen w ap ban m? M ap ba w 25 goud monchè. Kòb pake a m ap ba ou. E, an palan de sa tou. Ou di w ap download aplikasyon jènjan pou nèg la. Alèz monchè. Tann dat m sou Play Store, m pa janm ka jwenn aplikasyon jènjan sa. Ou konnen egare, kòb pate nou fèt. Kòb pate, men nan men. M konn radòt ki aplikasyon menm. Ayiti yo di wi men. Bon kouraj. Mesye, m manke mouri la wi. Ann ale, kòm tou, m pa t ap di la, m pa t ap ka gade. Pa fè sa monchè. Mesye, oh, kòman nou ye la timoun ye? M pa ka di nou timoun, ti jèn bay. Oh, pa gen pwoblèm. Se granmoun pa kanpe wa kanpe. Jèn gason. Pa gen pwoblèm non pè a. Ou konnen, nèg pa bon, nèg pa bon, kò nèg pa bon. Konn grangou touye w talè, talè. Pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen. Kote w soti? Ou te vwayaje? Non, doublaj m soti. Se bon si se pa bon mwen. An bon mwen pran nimewo byen pitit gason. M pa kouri. Wi, pale. Se Ayiti tabak li ye. Pa gen anyen menm. Kounye a la, ou genlè fè dlo sèl. Sa gen, sa gen. Mwen fè ti dlo sèl pitit. Men se gen gwòg nou gen nan bay. Mezanmi. Nou pa fè. Nou pa fè. Nou pa gen. Anpi nou chita kèk al. Nou ta di m, nou ta di m pote yon ti bagay, mesye. Pa di m anyen menm non. Men misye sot doublaj. Sot doublaj. Sa fè, sa fè jòn konsa, sot doublaj. Ou pa wè? Ou gen ti kwa? Depi wè sa, Jezi kouri nan kou l. Wi, Jezi kouri nan kou l. E bon pou doublaj yo, doublaj yo. Mesye pa kite anyen lakay la, mesye pa lage mesye. Ou pa kite anyen pitit gason. Anmi pa gen pwoblèm. Kilè la wè menm? M pa ko konnen frè m, m poko konnen. Anmi lage pye w, ou pa konn sa k gen lakay. Pa gen kòb, m pral fè yon ti dlo sèl m bwè. Pa gen pwoblèm pitit gason. Ok, pwoteje w. Ya. Kòm toujou. Kisa misye di w la? On nèg gou lafen konsa kounye a di l met on ti sik. L ap fè yon dous, yon sèl. Non monchè, li pa ka fè de bagay la. Pa janm renmen koze sa. Sa k gen la? Monchè, nan ale, Kenzo. Nou bon sou ti mawozo a. Ou bon sou li, se pa mwen k bon, e 25 goud ou ban m nan kòb la. Oh, a men kòm m te ba w lan kòb. 25 goud ou ban m la, monchè. A monchè, anben, si gen pou mouri, si nèg la al kay bòkò, mwen k ap mouri, monchè, ban m tout kòb nèg la. Monchè, pa fè bagay sa. M byen ba w, apa 25 goud, papa. 25 goud nan 1000 goud ou byen ban mwen. Anben, rès 5 goud la, si mouri a fè antèman m. M ta tiye w, wi. Pa fè sa, fè sa. Te m di w, te m di w. An palan de aplikasyon, kote aplikasyon an menm? Monchè, baka tèlman pran megabay pou mwen, baz. On pat, wè, on bòs. E sa k aplikasyon jènjan? Nèg la ap bwose dan l, nan, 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 nan. Sa vle di, dèske l pa bwose dan l la, e sa fè fanm li pa bon sou, li pa bon sou fanm li? Monchè, nèg la te bezwen aplikasyon jènjan, m telechaje l pou l, nan. Kòman w ye la pitit gason? Oh pitit gason m poze m pitit gason m. Ou konnen pitit gason m. M pa ka pale devan nèg sa. Talè, talè, n ap fè yon ti konvèsasyon. Tande? Ok. Wi, pitit gason. Wi. Kote w te ye, pitit gason? Monchè, men m la nan peyi a menm. Bon, bon, afè a, ou konn peyi a pa bon, y ap di peyi a pa bon, men m rete nan peyi a. M ap viv ladan. Sa vle di ou konnen byen. Nou pa fè kidnapin, nou pa pran, paske nou pa nan afè nèg. Se sa l ye. Sa vle di moun ki konnen nan afè nèg yo, yo konnen nan peyi a. Se sa l ye. Se nou menm n ap viv yon vi tris. Sa vle di la, y ap di Pòtoprens pa bon, andeyò pa bon tou. Men w konnen nou menm se tè n ap travay, n ap travay di. Ou konprann? N ap redi. Nou pa byen vwayaje, nou pa t pati Ayiti m te ye. Ok, ok, pitit gason. Sa w fè menm? A, ou konnen, m poze, m poze. Sa w regle menm? Ou di m sa w regle. A, ou konnen, m konn travay, m konn travay ti tè, men m pa fasil jwenn yon ti djòb. Ou pa fè anyen menm kounye a menm? Anyen ditou, pitit gason. E timoun yo, ou voye yo lekòl? M voye timoun yo an pwovens pou y al lekòl. Men èske kapital la w pè? M pè, m pè, m pè konsa. Non, kapital la pa gen anyen menn. Pase nèg yo pa nan afè avè w. Bon malere w ye menn. Non monchè, m oblije rete nan wòl malere, m pa kay flote avèk yon moun ki pi gran pase m. Anben, bon, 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 on ti jan, kilè w pa manje depi maten? M pa manje, m pa jwenn anyen ditou. Ou pa jwenn anyen menm menm? Ditou. E sèl sou m te gen konfyans. Ah bon. Bon, pè a, mwen m pa gen kòb. Sa m ka fè pou ou? M pa ka fè anyen pou ou. Men ou konnen Bondye, Bondye la. M pa ka fè anyen pou ou. Bondye la. M ap kenbe sa nan men w, ou konprann? Ok. Pa gen pwoblèm non pitit mwen. Ke Bondye gade w. Ah, ok. Ok, pitit. Ok. Ok, papa. Ok, papa. Hey, kwè misye wè l menm. M pa kwè l wè l. Dyaspora yi menm. Dyaspora yi misye ap pale m nan. Dyaspora. Mwen jere peyi a yi menm. Misye gen nan men menm. Misye gen nan men. Fò n fè yon jan. N ap brase. Wè jan n te bon sou ti mawozo a. Ah, kès. M vini. Se yon ti mawozo. Mawozo. Aplikasyon. Aplikasyon. Nou pral brase peyi a. Nan nan pras dyaspora. Dyaspora? Dyaspora. On granmoun. On granmoun. Misye gen kòb. Nan. Misye gen kòb wi baz. Gen money. Money. Oh, sa gen la mesye. Sa gen la, bonswa. Mwen pa wè nou. Se nou la, nou la. Mesye, nèg yo fin jènjan. A nou pa jènjan monchè, mizè, mizè. Anyen, anyen, monchè. Sa son anyen menm menm. Anyen, anyen menm. Sa nou regle menm. A monchè. Li wè m di bòs la. Anyen menm bòs la. Se jodi dimanch la nou pa ko manje, nou pa ko anyen. Anyen, anyen. Ou pa al lekòl ou menm? Pa ale non. Sa k fè sa? Lekòl. Konnen, lekòl an Ayiti pa bay moun valè. Bòs la, bòs la, te m di, te m di. Konnen. E nèg pa nou ye lontan monchè. Alèz, alèz. Gon nèg k ap vann yon machin anlè a. Yeah. Yon machin, li pa tèlman chè. Wè. Mèt ban 100 dola nan fè w jwenn machin sa. 100 dola? 100 dola machin nan nan fè w jwenn. Sa m ap fè, m ap kòmanse ban nou kòb kounya. Kòmanse ban kòb. M ap ban nou kòb. W ap ban 100 dola machin nan epi si w gen rès ti monè w ta jere l ankò. Bon, sa w konn ap fè, w ap pase kote m pita, epi m ap voye w al dèyè machin nan pou mwen. Ak tout pyès mwen. Men m ap ban nou kòb pou nou manje an atandan. Ban kòb, ban kòb, ban kòb. Sa pou nou manje? Wè, pou nou sèvi, pou nou manje. Mesye m yo, kenbe fèm. Mesye, nou konnen lari a pa bon? Nou konnen lari a pa bon, paske nou pa vle wè ti gason an Ayiti. Mèsi, bòs la, mèsi. Pou nou pa tonbe nan tchoubou nan peyi. Mèsi, bòs la, mèsi. Ey, pa mande plis, pa man vèt, ye o, ewo, bon m ewo, bon m ewo. Avan yo te fè yon deal, ou te ban m 25 goud. Men, m gen chans wi, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ewo l ye. E mwen k pale, e mwen k di m ap fè nèg la jwenn machin nan. Men, e pa m nan ewo pou l ayisyen l ye. E mwen k te. Sa w gen la, sa w gen la. E 25 goud ou ye ban m nan 1000 goud la. E mwen k pale. M ap ba w pi piti an. Non, ban m ewo m. Ewo m. Men pi piti an, baz. Gade, ban m ewo m. Pi piti an m ap ba ou, lè ann ale, monchè. Ou konnen e mwen k pa. La kache pate? La kache pate. Ann ale, ann ale. Men, ban m ewo m. Ann ale, ann ale, monchè. Ou konnen n pral nan baz, fò n sere kòb la, fò n nèg yo ka. Men, e vre, nèg sa yo, e pwofite yo. Se kòb la la baz. Nan devan m. Fè nèg yo pa. Paske kou a pa bay non. Wi, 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 mesye, wi. M pa tande, m pa tande nou. Kote pitit gason m, kòman nou ye la? Kote nou te ye menm mesye? Eh, gadon wouj. Kote nou te ye mesye? W ap poze w, w ap poze w. Poze, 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 poze. Silans, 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 silans. Koussoukou, silans, koussoukou, koussoukou. Ale, esplike pwoblèm. Kijan koussoukou? Si w konnen, depi silans. Ki bagay lajan sa? Nou fè kou an san kòb, monchè. San kòb nou fè, monchè. Ale, ale, ale. Bon, mawozo m kwaze avè. Men mawozo a gèlè gon fanm mesye, l ap file. Si m di nou bagay sa, n ap gen dan. Pale non. Anpi pale, e ou n ap tande. E ou n ap tande. Esplike, monchè, esplike. Pito m esplike bagay la, mesye. Nou kwaze mawozo a. Men misye t ap koze ak fanm nan, misye vakabon. Kounye a, vakabon sa, li di l ap telechaje yon aplikasyon jènjan pou nèg la. Ki jan aplikasyon jènjan? Aplikasyon jènjan. Li bay misye 1000 goud, misye bon sou l, ban m 25 goud. Eh, mesye, se nan majè, mesye. Mwen fè kou. Ah, jere nèg la, monchè. Kolòn ou. Pou ou twa egare ke m. Yo pa mete w lekòl. Pou mwen, 25 goud. E kòb pa janm bay, mesye. Nou fè yon kou anpi kou fini, ou bay 25 goud. Konbyen kòb la te ye? 1000 goud, 1000 goud. 1000 goud, 25 goud li ba ou pitit gason. Tande, pè a. Lòt vakabon ke pa konn kòb. Nou mande l 500 goud, li ba nou 1000 goud. Ale nou bon sou li, wi. Nou bon sou li. Tale, tale, nou poko janm konn anyen sou li. Misye telechaje aplikasyon. Montre nèg yo aplikasyon jènjan. On pat. On bwòs. Kot deyodoran an? Poze, poze, poze. Ay, ap li la nou li pa li. Wi. Konbyen jiga li? Konbyen jiga sa? Jwe nèg la. Mizè fè m pase m telechaje l. Men mesye, sa n ap fè? Ou jere blòdè a. Ou jere l, ou jere l. Ou byen pran, ou byen pran 1000 goud la. Ou jere blòdè a. Manman mesye, lè kounye a m grangou, avan m gen 1000 goud. M ba malandren an li pou l al ban m aplikasyon jènjan. Mwen wè nan sòt nou mesye, m toujou dèyè fè bagay m pa ka fè. Wè m pa rive lòt bò a labòs la. Sa m vle m ap fè nèg sa yo baz. Dèyè kòb mwen. Ay, ale, baz. Se nèg yo. Sou di bagay. M pa di nèg yo m pa bezwen jènjan ankò. Ay, m grangou nan moman moun grangou pa nan Sa w pral ba l manje? Ti mawozo a baz. Yo pa sa fè m vin dèyè. Hein? Pa la, pa la misye non. Pou sa ou nèg rantre nan baz, li pa konprann. Silans men nou wè granmoun nan silans. Pale ki jan ou rantre nan baz mwen. Anben baz la ou te fonde l. Ou te fonde l. Kite l, pa manyen l, pa manyen l. Kite l fè sa l ap fè a. Kite l fè sa l ap fè a. Pou m ka ban m aplikasyon. Sa w gen la? Alò, men salye nou monchè, gade sa pale la. Misye pa pale sa pou nou, pa zanmi nou ye men. Ki pase misye la? Nou ap tann men. Kòmanse pa ka fè tan la. Ki jan li poko, li poko kòmanse fè tan? Poukisa, poukisa li kòmanse fè tan? Di m, di m non. Di m non. Pa nou ye nèg la men. W ap di m. Bon, sa w vle m pale? Pale, nou pale, pale! Pale men. Sa gen la pale la? Depi m tann zanmi monchè. Ki grimas ki vin fè nan baz mwen an, m ale mwen menm. Bon, ak sa w vin la menm? Ah, mesye, ah, ah, mesye, Pa ban mwen. Yo pa la nèg la, oh, pale pale avè l. Pa ban mwen fè a. Oh, se nou kòmanse fè twòp tan. Ann pale solo mesye, mete nan. N ap jere sa. Se yo menm ki fè sa, depi tann dat ou bay nèg la aplikasyon an menm. Bay nèg la aplikasyon an menm, Mwen te la menm. Ou te la, bay nèg la aplikasyon an. Bon, boum la, sa k aplikasyon an? Li menm, nan semèn nan, nan semèn nan, nan.